Arnold Duraes, ou te envite pou te vin patisipe nan movie premiere sa a, se yon eksklizivite yo bay laprès, ou menm ou la pou te gade, ou t ap obsève, kisa w ka di aprè w fin gade? Bon, e se yon bèl eksperyans, e se yon nan bèl, e m kapab di yon revelasyon pou mond movie ayisyen, pratikman sinema ayisyen, donk te trè byen. Alò ki aktè, ki aktris ki enpresyone w, ke w gade w di kèt, m pa t atann a sa, m pa konnen, yon remak ou gade pou la premyè fwa w di sa atire atansyon m. M panse ke Smith trè etone m. E an pale de Magdi. Magdi. Trè etonan e talan misye, e sa misye pwouve nan movie a, e misye act san konplèks. Donk m panse se enteresan. Donk ou panse ke gon anpil efò k ap fèt se dènye tan pou kesyon sinema, Robenson Lauvince, anpil lòt aktè. Pa rapò a sa Dalex fè, kòm moun ki pwodui film sa a, kisa w ka di misye? M panse Sediksyon se yonn nan ki moute nivo a, e m panse gen plizyè lòt aktè ayisyen tou k ap sòti de yon nivo a yon lòt nivo. Pratikman n ap sòti de yon moman, yon espas ki pli ba a yon moman ki pli wo. Donk m panse se trè byen. Se trè byen kanmenm, se byen. Mèsi. Ebyen randevou le 7, w ap la? Le 7 desanm, bonè bonè.